Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk. Patwon! Sa k pran ankò? Nan machin nan w ap soti, m te ka siye l pou ou. Devan m te ye wi, sa vle di apèn manke m pa gen soti m ap soti ankò. Aprè sa m di w pa rele m patwon. Dakò bòs mwen. Si lakansyèl te gen vwa, si lakansyèl te kab chante. Hey! Hey, jèn fi! Kiyès ou ye? Mari w ki mete m la wi madanm. Kòman mari m ki mete w la a? Mari m mete w la epi m ba w kou an. Menm mwen m pa konnen. Men tankou m wè vizaj sa pa etranj pou mwen. M wè madanm andeyò m soti kote k pa gen non an wi. Ou si? Lavi m vin chache pou m okipe fanmi an k andeyò wi. Non cheri, toufe l ap toufe m. Toufe l ap toufe m cheri. E fout fi sa kiyès ye? Gon vòlè cheri, gen vòlè fanm, gen vòlè gason. Anndan tout vòlè sa yo deyò. Vòlè fanm, vòlè gason. E pa ou ki te vin lakay mwen an? Kibò madam? E pa ou ki vòlè a? Vizaj sa w te wè? Bon he he. M pral jwenn avèk mouche a. Mwen dwe mande esplikasyon. Mwen pap mande esplikasyon, m ap swiv. M ap wè si l pap di m se li ki met mesye a la. M ap swiv, pa gen pwoblèm. Tout bagay sou kontwòl. Si m wè vizaj lan pa rete mwen ditou, ditou, ditou. Cheri, ou dwe mwen esplikasyon wi. Ou seryèz? Madanm mwen lan oubyen jèn fi, m pa konn sa li ye an, demwazèl, m pa konn sa li ye. Kiyès li ye? Mesye m jwenn anba a ki sot louvri baryè a pou mwen poko di m kiyès li ye non. Li menm m te gentan di w konsa ke pa rapò ensidan k te rive a, nou oblije gon jeran, si nou te gon jeran vòlè pa t ka rantre nan kay la konsa. Ebyen ok. Men si gon jeran nan kay la, fò gon sèvant nan kay la wi. Pou ki rezon? Sitou pa manje alè. Se toujou randevou avè medam ou yo, medam ou yo, medam ou yo. Pandanstan w cho pou fè jalouzi. Ou si se mwen ki fè w pa manje alè? Si. Oubyen se ou k pa bay lajan alè? Mwen k pa bay lajan alè? Non. Oh. Ah, m byen kontan. Ebyen wè aktyèlman la, gen sèvant. Ke m te bay kòb la alè, ke m pa t bay li alè, mwen m ap manje. Ok? Waw. Si gen jeran, fò gen sèvant. Paske se yon sèvant espesyal. Kòman sa? On timoun andeyò ki vin travay wi. On timoun andeyò ki vin travay? Ah pandan w pran ti jènjan sa w mete anba a la konn gen Ah machè! Cheri ak ki kè pou di on ti jènjan? Gade, banm di w, banm di w ti bagay, ti jènjan m te vin mete la? Nèg sa m wè anba a, ki chèlbè a, dayè m wè vizaj la pa etranj. Ebyen se menm jan avèk fi a m wè la wi. Ou nan rèv machè. M nan rèv. Ou nan rèv. E menm jan avèk fi a m wè la wi. Ou nan rèv. Paske fi sa sanble ak e vòlè w te di a. Dezyèm vòlè a. Banm di w yon ti bagay. Fò w gen kran. Ou te di w ap vin ak yon jeran. Pa gen pwoblèm. M te di m ap vin ak yon sèvant. Sèlman mwen mèt chèche yon timoun andeyò, m mèt chèche demwazèl met la. Se travay l ap fè. Dayè kite tifi a sove lavi ey, oke? Pa gen pwoblèm. Sa m wè a la? Wi. Pa gen pwoblèm. Epi pa gen pwoblèm nan, wi. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se mwen, se ou, tande. Ok. Ebyen lè w gade pou wè. Jan m konprann bagay la, genlè w sou men w wi. Men, madanm sa tèlman frivòl pitit, genlè li kòmanse dekouvri nou wi. Mwen m gentan wè nèg la dekouvri m paske m sot louvri pou li nan baryè a la e pa de konpliman li pa ban m. Hey! Bon, nan ka sa, sa n ap fè? Men fò m di w, mwen m bezwen mesye a. E san madanm nan pa sòti, m pa ka jwenn mesye a. Se sa menm. E kòman w ka ede m jere sa menm? Bon, nan ka sa, fò m ta jwe jwèt la nenpòt jan m fè mesye a mete l deyò. E mwen m pa ka fè mesye a mete l deyò. Jan l gentan dekouvri m la a, bagay la vin konplike nan men mwen. E konplike pou ou tou. Bon, jan granmoun sa yo ap byen pase la, mwen m pap voye pye m nan li gason pou mwen ankò non. Mwen retire kò m. Sa w di anyen mwen renmen non, kite moun yo viv yo pitit. Humm. Kounye a la, jan madanm nan ap byen jere m la, ou kwè m ap ka jwenn sa m ap bezwen yo nan men l? E ou panse m ta fè jwenn yon bagay nan yo tou, jan mesye sa ap jere m nan? Ou ta wè m gon nèg konsa m te demwazèl konsa m tounen sèvant pou li, kwè m ap pale avè w panse bagay serye?